Bonjour, bonjour zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye, èske tout bagay anfòm kòm deja nou konnen e se Mickelby Noël ki ansanm avèk nou e mwen vini pataje videyo sa ansanm avèk nou pou m ede n e dekouvri kèlke bagay. Si nou t ap byen gade, nou wè 2 moun sa ke n ap gade la, se Kalezo e Widiana. Sa vle di 2 moun sa yo, yo te vin nan yon konkirans mezanmi, sa vle di youn t ap bay lòt prank, epi konsa nou te wè yo te vini nan pwoblèm. Nou te wè yo te vini nan pwoblèm mezanmi. Men èske moun sa yo, èske se pwoblèm yo te genyen vre oubyen se yon lòt bagay yo t ap regle? Enben, nan sans sa, nou pral esplike nou kòman sa te ye zanmi m yo. E avan ke nou fè sa, n ap toujou, n ap mande w silvouplè pase abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, like videyo nou yo epi pa bliye pataje yo pou nou, konsa nou kapab genyen plis moun ki ap swiv nou. Ok, nou a kapab byen gade moun ki te kòmanse mezanmi, se te Kalezo. Kisa Kalezo te fè? Li te fè yon prank kote li t ap mande Widiana pou li e te kouche ansanm avèk li. Epi lè ke yo vin kòmanse ap anbrase, epi misye vin di, ah non, se yon prank ke li t ap fè. Enben nou wè mezanmi, te gen anpil moun ki t ap kritike, ki t ap di Kalezo li pa jènjan, li se mawozo, li se bagay, li pa t sipoze fè sa, li fin mande fi a e pou l fè e sa ansanm avèk li, epi kounye a li vin divilge l. Sa vle di anpil moun te sou rezo sosyo yo, yo t ap joure mezanmi. Yo t ap joure epi e poutan yo t ap joure san rezon. Epi jiskaprezan nou wè e Widiana menm li te sa l ke li te fè kòm revanj, li te fè yon videyo kote li te montre nou kote li ap lave devan l epi li pran dlo a li fè e ji ansanm avèk li pou ke li bay Kalezo bwè l. Ebyen mezanmi, yo te jis fè videyo sa mezanmi, se pou yo te kapab e fè genyen plis moun, plis moun sou chanèl YouTube yo, plis moun ki pou t ap swiv yo. Nou konprann? Sa vle di nou wè nou menm Ayisyen, nou pa bay moun ankourajman, nou pa bay moun ankourajman ditou, ditou, keseswa nan sa l ap fè a. Si se te zen, nou tout, nou t ap toujou prè pou nou ankouraje moun, pou nou e toujou ale sipòte yo. Men kan y ap fè bagay serye, nou pa janm eseye pase sipòte yo. Nou wè moun sa yo, mezanmi, yo te konn ap fè bon ti bagay, fè ti feyton, fè bagay TikTok, epi yo pa t janm jwenn anpil moun al sipòte yo, al sipòte yo. Enben, nan sans sa, pou ke yo te kapab mete plis moun dèyè yo, yo te oblije, yo te fè sa, yo youn te eseye mete yo an konkirans ansanm avèk lòt, epi konsa nou konnen nou menm Ayisyen, sitou nou renmen zen anpil, ebyen nou kouri, nou al gade bagay sa yo mezanmi. Enben, gen anpil moun ki panse se nan pwoblèm yo te ye. Enben, moun sa yo pa t nan pwoblèm ditou, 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 ditou. Yo pa t nan okenn pwoblèm. Yo pa t nan okenn pwoblèm. Se te afè yo ke yo t ap regle. Se te afè yo ke yo t ap regle. Nou wè pandan ke yo fè e ti live sa, yo moute videyo a kote y ap di men kòman, men kòman e yo t ap regle afè yo. Gen moun ki di konsa, o, se moman rekonsilyasyon. Enben, mezanmi, se pa rekonsilyasyon, se moun yo, yo te konnen kisa yo t ap fè byen pwòp, byen pwòp. Paske nou menm Ayisyen, nou pa renmen sipòte moun ditou, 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 ditou. Ebyen, ok, se la m ap kite nou, m ap kite nou pou n eseye gade rès videyo a, epi n a fè analiz pa nou, n a di m sa ke nou panse. Pa bliye zanmi m yo, abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, se trè enpòtan. Mèsi anpil. Bonjour, bonsoir tout moun, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Nou ka wè jodi an sou plato a kiyès ki la? Bay tèt ou non an non. Nèg bòbòt la. Ou pa byen di l. Nèg dlo bòbòt la. Si. M ap pale fò. Pou moun pa tande. Fanatik yo ap tande w kanmenm. Bon! Kòman nou ye mes amours? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Mezanmi, nou fè videyo sa, se pou nou vin pale w de tout sa w te wè k ap pase yo. Sou rezo sosyo a. Menm si nou pa ka di w bagay la twò klè, men n ap eklèsi w. Paske m konnen nou, kòman nou ye fanatik. So, e pa tout non, ann di. E avan w rive pi lwen, m pa vle pou moun yo joure. Yes, sa se pi gwo bagay la. M pa, paske Ayisyen renmen bèl mèvèy. Yo ta vle kòmsi pou sa yo wè a e reyalite. Lè yo wè e pa reyalite, yo vle vin joure konsa. Mwen m ta vle kòmsi se on fyète pou nou, pou nou tout ta kontan, pou nou tout ta bat bravo, pou nou wè. di a, sa m te panse a pa sa, m ba yo respè paske yo se pwofesyonèl. Paske se sèl de grenn moun ki arive fè sa, ki fè yon bagay pwofesyonèl, men mwen menm m kwè ladan l tou. Ou wè? Machwè m. Machwè m. Ou pa wè? M ta sipoze remèt ou kalòt la la, wi, nan videyo sa sòti. Men mak la. Ou wè? Kalezo moutre yo mak la. Menm tout po bouch mwen, tout anndan bouch mwen blese. Wi. Se jan nou wè l la, mezanmi, se jan nou wè l la. E Eske n ka di rekonsilyasyon? Non, moun yo ap di rekonsilyasyon. Nou pa t janm gen anyen. Pa ri yo, w ap ensilte yo, pa ri yo. M pa janm kwè kòm m pa wè sa ki ka separe m avè w. Non. Nan mond lan, nan vi a. Pa di sa, pa di sa. Sa enposib. Pa di sa. Mezanmi, se jan nou wè l la. Tankou pou moun ki t ap joure yo, pou moun ki t ap joure yo, di m byen, e sa k fè m toujou di nou sispann aji pa emosyon. Sispann aji pa emosyon. Mezanmi, moun yo di m mawozo pou granmesi ap retire lisans gason nan men. E, pastè Blaze, m ap tann dezyèm videyo w la wi. M ap tann li. M ap tann li. E fò w fè l ban mwen. Ou pa fè l ban mwen, w ap jwenn avè m. M ap tann li. Avèk tout moun ki t ap bay m ap tann li. Fò misye ta santi l jennen la. Fò misye ta santi l wont. E m ap tou di nou konsa. Pou tèlman misye di nou betiz Kalezo. Nèg Lagonav pa janm mawozo. Depi w kwaze a yon nèg Lagonav li pa mawozo. Li se yon resan. E pa vre ou pa wè sa? Wè nèg, bon, mwen m pa fè eksperyans a nèg Lagonav non. Kòm nèg mwen. Men m p ap ba w manti moun Lagonav, anfen, krèm moun. Krèm, krèm, krèm moun. Yo konprann moun, yo pa di. M ap salye PDG Kafe Kreyòl TV an sou trak sa. Jean Désir Marcelin. Yes. M ap salye l sou trak sa. So, m konnen, n ap konprann, m konnen nou pa timoun piti. Nenpòt ti bagay moun fè devan je nou, nou konprann. Ya, kounya la. Kalezo mete telefòn ou sou. Oh, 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 oh. Kalezo mete telefòn ou sou silans. An nou fini avèk. Ok. Ban m di nou timoun. Ban m serye avè nou kounya. Mezanmi, èske èske nou tout ki la k ap gade nou an konnen se nou menm ki mete nou nan pozisyon nou ye a? M pa bezwen pale twò klè. Nou konprann deja. M konnen nou se gran timoun, nou konprann. Widiana. Talè, talè. Ban m fin di yo. Di sa. Sa fè plis ke, sa fè 8 an depi m ap travay. M potko janm, depi m ap travay, m ap bay, m ap fè bagay pou moun yo ri, m ap ba yo bèl ti feyton. M potko janm wè tout moun sa yo ap pataje bagay mwen konsa non. Gade tout, gen moun ki m konnen ki sou paj mwen k ap swiv mwen depi lè m fèk kòmanse. Gade ki lè mwen rive 100 K. Kote ankourajman ye la menm? N ap di fanatik fidèl Widiana yo anpil mèsi. Mèsi fanatik fidèl Kalezo kologèt yo. Mèsi. Flò. Kounye a la m ta renmen pou fanatik Kalezo avèk fanatik Widiana yo fè yon sèl. Fè yon sèl. Kalezo kite m ban m fè yon ti pale avè yo. Aprè sa m ap ba w pale. Ban m di nou yon ti bagay. Jan m te di nou an, se nou menm ki mete nou nan pozisyon nou ye a. Imajine nou byen, nou pèdi nwit, nou chita nou ekri yon feyton. Nou, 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 nou pran tout jounen an pou n ap choute, pou n ap fè tounaj. Pafwa, nou konn al choute nan yon zòn, nou pa menm jwenn manje. Nou reziye nou, nou oblije fè jounen an san manje. Apre sa, pou n chita a reyalizatè a, si l posib, paske pafwa nou toujou menm kote. Pou n fè montaj, pou n pote yon bèl ti feyton pou nou. Ebyen, nou pa pataje l, nou pa di l se yon fòk, nou pa fòse l, nou pa di l, nou pa di l se yon fòk. Men, si nou di nou renmen nou, k ap fè travay lan, kòman w te ka ankouraje nou? Se pataje feyton nou fè a, ede nou pataje l. Pataje l pou l ka fè views nou bezwen an. Bon, nou pa fè l. E pou nou gade l tou, genyen ki menm pase sou yo pa menm gade l. Klalo, nou pa fè l. Ebyen, m pa ka pale non. Talè, ban m di sa. Wè, nou konn fè yon mwa ap travay, nou pa menm fè, moun yo tèlman pa gade bagay yo, nou pa menm fè 600 dola. Nan yon semèn, pou yon bagay ba nou 5000. Pa fin lage rès la. Kite l la. Kite l la pa fin lage rès la. Widiana di m pa lage l. Wi, kite l la. M p ap lage manman penmba. Kite l la. Wè, e nou menm ki vle kanpe sa. Nou vle kanpe sa paske e pa t sa nou bezwen. Wè, si nou te vle, kòmsi si nou te vle kontinye l, e bagay pwofesyonèl, e bagay fim de gè ki t ap toujou fèt. Wi. Wè sa nou wè? Nou pa pè. Mwen pran kou tout bon, Widiana pran kou tout bon. Nou pa pè depanse pou nou te fè sa. Mwen bwè dlo tout bon, Widiana pran prenk tout bon. Epi tou, ou konnen fanatik yo ki enspire nou rive kote nou ye a la. Paske, imajine w byen. Nou te jis fè yon prenk. Yon prenk. Yon prenk. Prenk nan, nou te jis fè yon prenk, nou met ansanm, nou fè yon prenk. Moun yo, lè n gade nou wè moun yo pran prenk nan yon lòt jan, kounye a nou kontinye prenk nan bay yo moun yo. Wi, nou oblije kenbe l jan nou pran l lan. Pandan se tan nan, n ap di nou vrèman dezole. Nou vrèman dezole. Sorry guys. Ban m di nou, entènèt la la, tout moun ka itilize entènèt la nan sans pa l. Jan w vle. Jan w vle. Ban m di w. Sèlman, talè Widiana, ban m fin di sa. Sèlman, m pa kenbe zam nan men m. Yes. M pa kenbe zam nan men m. Tout moun ap kritike jan Ayiti. Ayiti mèt di w Ayiti pa, nou tout ap plenyen Ayiti pa ofri nou anyen. Gen yon moun te wè yon lè Demi-X TV, ou konn Demi-X TV, te lage yon bagay yon moun ki te, an, ou bezwen fè kòb sou tèt mwen, e pa view, e pa view, e pa view pa m nan w ap jwenn. Kote poukisa la? Si se te yon zam Demi-X te kenbe, nou t ap, kòmsi mèt di w e tout popilasyon an ki t ap gen pwoblèm. Sa k fè kòmsi gen anpil moun ki itilize entènèt, yo pa vle foure men nan bagay moun, yo pa vle tonbe nan vòlè, yo pa vle fè nenpòt zak, yo pa vle kòmsi vini yon, m pa bezwen fin pale. Men, sa m ap di nou li jodi a, kèlkeswa jan yon moun itilize rezo sosyo pou l antre yon bagay, pa joure l, pa gade l mal, pa di betiz. Si w ka ankouraje l, ankouraje l. Si w pa ka ankouraje l, pa di anyen. Paske, nou konn kòman peyi Dayiti ye. Gen nèg e zam li kenbe. Si nou menm, nou pa chwazi kenbe zam jan peyi a ye la, nou pa chwazi kenbe zam, nou pa chwazi tiye moun, nou pa chwazi fè sa k pa sa, nou chwazi itilize rezo a nan yon sans pou nou ka antre, di konsa nou entèlijan, di, ah, pa di betiz, pa di, gen de kalte gwo betiz moun yo ap di nan kòmantè, pafwa m konn rete m wont, pafwa m konn rete m di konsa, si se te yon zam m te kenbe ou pa t ap betize avè m konsa, yo pa t ap di m betiz konsa, si se te yon zam m te kenbe nou t ap pè m, nou pa t ap di m langyèt manman m, nou pa t ap di m masisi, paske nèg ki kenbe zam Ayiti yo nou pa janm di yo sa. Yo gen respè pou yo. Nou gen respè pou yo. E pou yo, yo gen respè. Paske mwen menm, m itilize yon fason pou m ka rantre yon bagay, pou m ka peye bil, pou m ka met rad sou po m, pou m ka bay tèt mwen manje. M itilize yon bagay sou entènèt. Bondye fè mond nan, li kreye Bondye kòmsi Bondye konn tout sa k ta pral pase nan mond nan. Li bay chak moun entèlijans pa yo. Bondye bay chak moun entèlijans pa yo. Bondye kite w ak volonte w. Ban m pale tou non. M ap fè kont avè w wi. Ou mèt pale. Bondye bay chak moun entèlijans pa yo. Tout moun pa t ap ka doktè. Tout moun pa t ap ka saj. Tout moun pa t ap ka serye. Tout moun pa t ap ka enjenyè, tout moun pa t ap ka avoka. Chak moun gen tanperaman pa yo. Ban m di nou, m pa vin pale nou de mwen, paske nou wè aktris Widiana. Men nou pa konnen Widiana Bourdeau. Kite m di sa pou Widiana. Gen anpil fi ki madan bandi, ki madan kidnapè. Widiana, jan nou panse de Widiana, li pa konsa. Yo toujou ap di nou, Widiana pran mari moun, Widiana sesi. Yo pa konprann. Yo pa konprann sa w ap di yo la, paske yo pa konn. Nou pa konn kote Widiana sòti. Mwen menm m pap pè di sa, m se yon moun kòm m sòti nan yon fanmi ki malere. Widiana sòti nan yon fanmi ki malere. Widiana chwazi yon fason pou l ka sòti tèt li. Li di li pap vòlè, li pap pran afè moun. Widiana konn di konsa l pap al kouche a yon moun. Men li moutre, pou nesesite, li moutre moun yo li kouche a tèl moun. Moun yo nan fason sa li wè yo ka gade l pou kòb antre nan men l, li fè kòb antre nan men l. Rezo sosyo e biznis li ye. Ban m di w, talè, ban m fè yon ti pale avè yo kalezo. Rezo sosyo se biznis li ye. Talan pa fè moun rive. M pap ba n manti, talan pa fè moun rive. se jere biznis ou jan w wè l ka mache a. M pa konn si n konprann sa m di an. Se jere biznis ou jan w wè l ka mache a. Imajine nou byen. Daphnah fè bèl, bèl, bèl ti bagay, bèl ti seri, bèl ti feyton. Gen moun ki pa janm gade yo. Gade yo. Tankou moun k ap poste yo, moun k ap poste yo. Talè, Kalezo, kite m pale, Kalezo. Tankou moun k ap poste yo. Gen moun ki pa janm poste bon bagay nou fè. Yon feyton ke nou fè. Men kou nou vini a bagay negatif la. E m ta renmen pou yo poste video sa tou. E m ta renmen pou nou tout poste video sa tou. Tout sa k t ap poste pou te pran views, pou te pran ti kòb pika voyo nou. M pa pale a moun non. M pa pale a moun. La m pa avè w. Nou choute sou yon moun. Fò w di m wi. Ok, ban m serye. Ban m serye. Jan nou t ap mache pibliye zen an. Jan nou t ap mache pibliye tonmtonm 100 kalalou nou. Mwen Makalèzo ban nou an. Pandansetan, eskize wi. E sèl media m wè ki bay bay zen ki sipòte atis tou. Demi X TV. Demi X TV ap poste sa w fè pas. M pa konn wè lòt moun. Non. Bon. E sèl li menm m konn wè paske li menm e pa zen m konn wè l konn poste bagay pa m. Demi X TV. M toujou di sa. M pa vin fè reklam pou Demi X la mwen menm. Ou konprann? Men m toujou di sa. Sa k pou li a nou ba li. Ou konnen si se te Demi X li pa t ap bere m mwen menm. Paske Demi, moun sa yo pa gen zanmi. Moun sa yo pa gen zanmi. Sa w poste sou entènèt lan, se li menm yo bay. Demi X konn al gade sou chanèl ou, li pran foto, li pran ti feyton, ti bout ladann, li poste l sou bagay li. Lòt medya yo, e lè yo wè w tonbe nan yon bagay, lè yo wè w zen, e lè sa ap poste. Fò w konnen tou gen medya k ap travay atis. Poze w. Ou pa wè gen de medya yo yon sèl atis, gen de medya yon sèl atis yo poste. Gen de medya k ap travay atis, gen de bagay fò w konnen yo tou. Antoulèka, menm si n ap travay atis, fò nou ankouraje travay ki bon yo tou. Mwen menm, men sèl pwoblèm m gen ansanm avèk yon pakèt. Ou konn ki pwoblèm m gen avè yo? Se lè bagay la bon pou yo. Lè y ap pale de yo pran afè w, reposte, yo konnen y ap sove yon 20 dola, yon 40 dola, epi y ap joure w met sou li. Y ap joure w met sou li. Ou pa gen pwoblèm a sa? Sa e pi gwo pwoblèm mwen. Pi gwo pwoblèm mwen. Aprè sa, mwen menm, e sa k fè w wè Demi X, m p ap ka gen pwoblèm avè l. Paske an menm tan l ap bay zen sou ou. E pa sèl Demi X non. Gen lòt ki konn fè l tou. Paske gen lòt m konn wè ki konn poste, lè w pral, lè w pral lage yon feyton, yo poste postè a pou ou. Pafwa yo konn pran ti bout videyo nan feyton, yo poste l pou ou. Gen ki konn fè l. Talè wi. Mwen m pa gen pwoblèm a Demi X. Paske Demi X, li bay zen an e l bay bon bagay la tou. Pardon. Li bay bon bagay la tou. Men gen de medya k pa pran nou sèvis sa. Bon, m pa ka di sa son sèvis. M pa ka di l son sèvis. Men gen de medya k pa fè l paske, kòman m te ka eksplike sa? Petèt yo gon preferans oubyen y ap travay a yon moun, yo dwe moun nan sa yo sipoze fè travay yo. Ou konn sa k tiye m, ou konn sa k tiye m, Widiana? Nou fèt nan yon nasyon ki toujou ap di moun nan sinema, poukisa nou pa pote yon, nou pa fè feyton pou pote yon konsèy pou jenès la, pou nou pote, e lè w ap fè l yo pa gade. Non, yo p ap gade, yo p ap gade, e bagay negatif lan yo vle. M te fè eksperyans lan deja, yon lè m te fè yon feyton m rele l Lavi kretyen pa fasil. Pa gen moun ki gade l. M fè plizyè videyo m pote konsèy yo pa gade l. Kòmsi, e, ou konn kòman mond lan fonksyone? Toutan mond nan ap chanje yon atis dwe chanje. Si m chanje machandiz mwen, e paske m wè se machandiz sa pèp la vle. Nòmalman, E biznis m ap fè. Biznis E biznis m ap fè. Mèt di konsa, nan yon fason de pale de sinema kòmsi m ap viv kounya, si m posede yon bagay sinema k ban mwen, si m ap, si m vle sinema ban mwen, fò m fè moun gade m, Pou m fè moun gade m, m ap bay moun nan sa l bezwen gade a, sa l anvi tande a, sa l kòmsi l ap pote boure sou li a. Tande, plizyè atis, plizyè ayisyen toujou ap di, a, sa m pa renmen nan atis ayisyen yo toujou mouri pòv. Mouri pòv atis ayisyen e pèp la k pa sipòte yo. Yo pa sipòte yo. Yo toujou vle pale atis la mal nan yon fason. Tankou jan w ye a, moun yo pa konnen w, moun yo toujou ap di w, y ap di w, Widiana bouzen, Widiana sesi, Widiana sela. Nou konn Widiana. Widiana anplwaye yon taktik pou l antre lajan. Paske li pa ka viv san lajan. Pou l antre lajan. Li pa vle al kenbe zam, li pa vle al vòlè pou l antre lajan. Si se te zam li te kenbe, la m te ka di konsa, la nou te ka gen yon pwoblèm avè l. Men li pa kenbe zam. Pito nou di Widiana, pito nou di Widiana entèlijan, li di, ah, gad kòman, kòmsi, gad kòman l anplwaye yon taktik pou l ka antre, pito nou di l entèlijan. Entèlijant? Wi, entèlijant. E ou k ap ban m bwè depi talè a, wi. Wi, m santi w ap lage 100 000 ale la, wi. Ou konnen m pa bwè, m pa bwè alkòl fò, e byè m bwè. 3 byè fè tèt mwen yon ti jan vire. Depi talè a m santi tèt mwen ap yon ti jan vire. M ap tou pwofite bay fanatik yo yon ti bagay. Nou melanje gwòg. N ap sou wi. A e ou menm k ap sou konnen m pa bwè. N ap sou wi. Bon mwen menm espesyalman m ap sou. M ap di nou, nou vrèman dezole pou sa k t ap pase sou rezo sosyo. Ban m di w, ou konnen moun yo ta renmen. M ap kòmanse depi nan premye prank m te fè ak Widiana. Moun k ap di m mawozo, prank m te fè ak Widiana, Widiana te konn prank nan. Widiana te konn prank nan. Polisye k te arete m yo, e nou menm ki peye polisye yo pou yo arete m ankò. E m konnen nou pral.